Mesye k ap tire yo. Mwen menm mwen pase tout moun lakay mwen lòd. Mwen pase tout moun lakay mwen lòd. Pa tire on kout bal avèk mesye yo. M pase nèg mwen yo lòd pa tire on kout bal. Nou menm nan fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, n ap goumen pou lekòl relouvri. Paske nou di sa nou menm nou kwè se nan edikasyon e ke pou jenès sa jwenn on lavi miyò. Nou kwè se nan fòme tèt li e ke jenès sa li kapab jwenn on lavi miyò pou fanmi l, pou tèt li e pou sosyete a. Nou pa kwè nan okenn barikad ki se avni okenn moun. Nou menm nan fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout, nan moman la objektif nou se wè nan zòn kote ke n ap viv yo, tout lekòl nasyonal ki genyen, tout lekòl leta, lekòl prive ki genyen, e ke pou gen yon klima de pè e ke pou lekòl sa yo kapab reprann pou timoun yo kapab vin pran moso pen enstriksyon. Desann anba Dèlma pou nou gade pou nou wè. Desann anba Dèlma n ap wè kantite biznis ki genyen. Desann anba Dèlma n ap wè si tout biznis moun sa yo p ap fonksyone. Desann anba Dèlma pou nou wè èske gen biznis moun la e ke y ap ransone moun ladan l. Sa vle di kisa n ap bay manti. Epi kòm nou jwenn politisyen degrengoch ki ap sipòte nou, paske yo menm se nan vagabondaj la, e nan dezòd la, e nan fè timoun malere malerèz, moun ki nan menm kouch sosyal avè nou yo, e nan fè moun sa yo pa kapab jwenn moso pen enstriksyon, lè yo bezwen itilize yo pou yo ka di yo barikad se avni yo. Mesye nou menm ankò yon fwa, m fè ti videyo sa m pap rete, m vle lemond antye konnen, m vle pèp ayisyen konnen, m vle leta ayisyen pran responsablite l pou nou sekirize moun ki nan geto yo. Paske mwen menm m pa janm fè manti pou m ap di konsa e ke e wòch a boutèy mwen genyen. Mwen jis di sa pou pitit malere, malerèz, moun ki sòti nan menm kouch sosyal avè nou yo pou yo ka jwenn moso pen enstriksyon. Ki timoun ki lekòl nan lise Daniel Fiolet? E timoun Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, e timoun ri Èlma, e timoun ri Timas, e timoun moun ki pi mal yo e k lekòl nan lise? Mwen menm m te lekòl lise Petyon, lise Firmin. E pitit moun ki pi mal yo k al nan lise. Jodi a kite lekòl la fonksyone, n bezwen lekòl fonksyone. N ap mande minis edikasyon nasyonal la, m pa janm pale avè w. Men atravè videyo sa, pran responsablite w kòm òm deta. Pran responsablite w pou fè lekòl la fonksyone. Pran responsablite w pou timoun moun ki pi mal yo ka gen ti moso edikasyon. Mesye sa ki rele Bidyo a. Gilbert Bidyo. E pa dekonekte radyo a pou yon segond. M swete ke ti pwoblèm gaz, tout pwoblèm rezoud. E m pral pran yon ti tan, m pa prale vit pou m pa bouke. Ou konnen laj ap antre, n kòmanse antre nan laj. Ou konprann? Sa vle di ke m pral fè yon ti tan. M pral retounen sou yon emisyon m te fè, swivan done sa yo ke AyiboPost te pataje ak nou, pou m al fè yon ti pale n de nèg sa yo. Yo tout se konsil onorè. E yè m te ba nou yon ti presizyon sou bagay sa. E lè nèg sa yo se konsil onorè, konsila al anndan lakay yo, anndan biznis yo. Malèt nèg sa yo pa fouye nan ayewopò. Yo gen paspò diplomatik. Paspò diplomatik. Ou konprann? Machin nèg sa yo, ou konprann? Konsilè, kò konsilè. Yo, machin yo pa fouye. Lapolis pa ka antre nan zòn nèg sa yo ak fasilite. Se towo gwonde. E sa ki dwòl lan, se paske Konsil onorè yo se pa yon djòb kòmsi leta peye nèg yo. Ou ka imajine, kòmsi yon nèg tèlman santi l bon patriyòt, alòske yo pa ayisyen. Ou wè, men tèlman bon patriyòt. Paske an reyalite ki wòl yo? Se kòmsi pwomouvwa peyi Dayiti vè lòt peyi kote yo sòti. Men yo pa janm fè sa. Alòske se pa nèg sa yo kòmsi se pa yo pa gon bidjè leta peye yo. Men privilèj yo ap jwi de sa, de fonksyon an, pito leta te peye yo 10,000 fwa. Pito leta te peye yo. On jou na konprann. Se yon peyi difisil tout bon wi. Shabazz Bondye beni m. Sa ka pase lakay la pa dous vre. Merci de supporter votre émission. Un grand merci à vous. Écoutez. Ebyen mesye sa se li menm ki Gilbert Bidjo. Bidjo. Bidjo towo gwonde. Ebyen nèg sa Canada sanksyone l aktyèlman. Ha! M di w, ti pa ti pa, ou wè lekòl la ap ouvri ti pa ti pa? Ou wè lekòl la ti pa ti pa? E bon m tou di paran yo sa. Paske fò m tou di peyi a tout bagay pandan m ladan l. Ou konprann? E fò m tou di peyi a sa. Ou wè, emisyon m nan kite l jan l ye a, kòk a làn, paske fò m tou di peyi a jan bagay la ye. Madam Jean Marie depuis Delma, m salye w, mèsi. Yè m te salye l wi, 83 ans, merci à vous. Tande wi, Senè, fò m tou di peyi a sa. E se yon peyi n ap konstwi. Lòt peyi al reprezante. Ou konprann? Men li pale de tou lè 2 peyi yo, Senè. Se sa wi l fè. Men yo tèlman renmen peyi Ayiti y ap viv monchè. Tande wi, m ap vin sou sa talè. Bon m tou di paran yo gon dezòd k ap fèt la. Nan lekòl ti pa ti pa, timoun yo pa al lekòl ak inifòm. Eben sa k pase la paran yo veye je sou timoun yo. N ap pèdi yo. Oh oh! Pandan timoun yo pa al lekòl ak inifòm la ak lasosyete, eben, si w kwè e manti m ap fè. Depi se zòn ou konnen gen ti bòdèl, ti otèl, veye nan lè w konnen yo al lekòl, epi fè yon jan rete prè zòn nan epi mete kontwòl. Si w pa gen nèg mawon, di m sa, m ap ede w tcheke kèk nèg mawon, epi depi w wè se yon zòn ki gen ti bòdèl, epi tcheke pou w wè èske pitit ou al lekòl tout bon. A, pwoblèm yo anpil. A di, ou konnen kounye a, tele a, yo konn degaje yo ak inifòm wi, men kounye a lekòl la lage nèt. Lekòl la lage nèt paske yo pa a inifòm. Gon zanmi t gon ti bòdèl yon kote, misye di w konsa li panse se yon lise k ap antre nan zòn nan. Li panse se yon lise. Li panse se yon lise tèlman l wè ti jenn fanm, ti jenn gason reyini nan ti bòdèl la wi. Ooh! Bagay yo anpil nan men nou. Li lè li tan pou n kale.